Anpil tèt chaje nan moman an la, nan èpòt Santiago de Chili pou anpil Ayisyen. Anpil Ayisyen ki te kite peyi Chili, kounya ki an pwosesis pou yo vle antre nan peyi Chili ankò, malerezman PDI kanpe yo li pa ba yo otorizasyon. Yo gen kèlke jou la san benyen, san manje e gen fi ladan li, se vrèman elas. E jan Ayisyen yo ap anpilye nan èpòt Chili a la, parapò PDI pa vle yo antre, yo pa gen lòt bagay ke y ap fè se nan peyi Ayiti y a pral depòte yo. Mezanmi, bagay yo pa fasil jan ke nou panse l la. Se menm rezon sa, Depatman Bèl Natirèl la, depi w kite l ranje vwayaj sa pou w antre nan peyi Chili, se yon vwayaj k ap reyisi. Fè anpil atansyon, ou menm ki ta vle retounen nan peyi Chili, pran pi bon enfòmasyon avan menm ou pote tèt ou ale, paske PDI pral kanpe w, sa pral depan, ou p ap ka antre nan peyi a. Mezanmi, si w kite avril pran w nan Etazini, pa kite me pran w, paske desizyon an pou depòtasyon Etazini an, se pa yon jwèt, paske li pral vrèman di. Se depi kounya, mare senti w pou kapab chwazi Ayiti oubyen kèlkeswa kote w ta vle ale a pou kontakte Bèl Natirèl. Genyen k pèdi espwa, genyen k dekouraje, genyen k abandone.